li p ap janm gen chans pou l avanse avè w, l ap toujou fè w menm bagay, ou pa janm kontan yo. Youn nan remak mwen fè se ke moun ki toujou konn renmen, se pa yo ki kwaze yon moun ki konn renmen tou. Se souvan fwa moun ki pa konn renmen ki gen chans jwenn moun ki konn renmen. Lè sa, lanmou vin flou nan tèt chak grenn moun sa yo. Paske kisa l ye, moun ki konn renmen an toujou ap ekspekte womans. Moun ki konn renmen an, e li k toujou la pou l konprann ou. Sa rive nan plizyè relasyon, m panse nou ka kòmante anba videyo sa, si m manti na di m manti. Anpil relasyon, se youn nan moun yo ki konn renmen, lòt moun nan gen feeling. E se moun sa ki konn renmen an ki plis soufri nan relasyon an. Se li menm ki toujou ap andire, lè moun nan fè l yon bagay, li ba l plis enpòtans ki vin fè ke relasyon an mache, men moun sa gen anpil pwoblèm k ap trakase l souvan fwa, li pa menm gen moun pou l pataje sa.